Thank you. Welcome back to Santé Fanm, Se Lavi. Ankò mwen se Dr. CP. Gen, I know we have a lot of rain, gen little difficulty avèk koneksyon, li te interrupted, men nou la pou to just summarize, fè yon ti rezime sou pwogram. Ankò, nou te gen pwogram espesyal pou domestic violence, mwa domestic violence. Nou konnen ke se yon pwogram ki reyèl, ke li la. Gen youn sou kat fanm e youn sou nèf gason ki gen ekspoze sou domestic violence nan vi yo. So nou konnen ke li la, se li enpòtan pou pale sou sa. Nou te gen Diaspora Community Services, se yon òganizasyon ki la nan Brooklyn, ki bay anpil sipò nan kominote. Yo gen yon pwogram espesyalman pou sante fanm. Nan diaspora, nou ba yo opòtinite pou gen yon moun yo ka pale avèk, paske pafwa lè yo nan sitiyasyon sa, yo santi tankou yo pou kont yo, yo pa gen moun yo ka, you know, eksprè sitiyasyon, kòman yo santi. So nou ba yo opòtinite pou nou pale and ba yo sipò konsa. Si ou panse, si ou gen, ou bezwen counseling, reproductive health counseling, swen sou bò sante fanm, osi yo gen pwogram espesyalman pou domestic violence. So, se yo sou Facebook, online, ou ka chèche pou Diaspora Community Services. Apre sa, nou te gen Haitian American Psychiatric Association, Dr. Leila Jean-Baptiste. Se yon òganizasyon avèk doctors ki espesyalize sou psychiatry, sou sante mantal. Epi osi, se yon sijè ki gen anpil tabou, ki gen anpil bagay otou de li. Ki fè ke gen anpil moun ki pa santi yo konfòtab, epi gen anpil wont, paske gen anpil stigmatizasyon, gon imaj negatif ke maladi mantal an jeneral genyen. Donk se youn nan gwo travay ke APHA ap fè pou destigmatize, epi sitou pou edike, pou tout moun ka vin bokou plis alèz pou yo pale de maladi mantal. Gen de lè tou, yo just pa konnen kisa sèvis lan ye, tankou kijan yo ka ede yo, tankou si n ap pale de terapi, de counseling, lè w ale ou pale, yo ede w travay kèlke jan, gen de lè yo di se priye pou priye, Bondye k ap ede w, poukisa w oblije ale jwenn yon lòt moun pou al di l pawòl ou pou ede w, pou sa w pa kwè. So gen anpil de sans de bagay ladann, but m kwè pi plis se espirityèl li ladann, epi tou gen moun ki pa kwè ke Alzheimer's, tankou those kind of things, or depression, they don't believe that li vrèman se yon bagay ou gen mantalman, yo kwè ke se yon bagay ou gen ke ou pa ka trete avèk kèlke medikaman. Deja, le fè ke Ayisyen pa alèz pou yo pale de seri de bagay, donk fòk gen anpil pasyans, epi fò ka konnen kijan pou poze kesyon, epi kijan pou pale avèk moun nan. On lòt bagay ki enpòtan, se lang lan. Se kapab pale de bagay lan dan lang moun nan, an kreyòl, pou ke moun nan ka santi ke li alèz, li ka konprann, nou youn ka konprann lòt. An tèm de medikaman, li pa vrèman diferan. Nou pa pral itilize de bagay diferan pou dè Ayisyen oubyen pou dè Ameriken. Se sitou o pwen de vi psikolojik ke fò li trè enpòtan pou pran konsyans de kilti ayisyèn nan. Se yon sijè ki gen anpil stigma, men se ankò, kòm nou, domestic violence se yon choz ki la, e enpòtan pou pale sou sa, pou wè how do we, ki kijan nou ka travay ansanm avèk kominote pou sijè sou sante mantal e sou sijè sou domestic violence. Gen anpil sèvis sou sa. Premyèman, pou domestic violence, New York City gen yon hotline. Si ou gen pwoblèm, si ou pè, gen anpil resous ki disponib pou ou. Ou mèt rele 1 800 621 46 73. Osi, ou mèt, always you can call 311. Gen anpil resous ke, menm si ou pa konnen si yo gen resous la nan New York City, ou mèt rele 311. Menm si ou pa gen papye ou pè de sa, ou ka toujou rele 311, gen anpil resous pou kominote ki la. Apre, avan ke nou fini, toujou, nou di ke coronavirus, li la toujou. Take precautions, please. Make sure to take your flu shot. And stay safe. Pa soti ou fè anpil dine, bal, anything avèk anpil moun. Paske se sa ke n ap wè ke coronavirus ap retounen nan kominote. Mèsi ankò pou tout moun. M ap salye tout fanmi m ki toujou sipòte m nan tout choz ke m ap fè. M ap salye Life of Hope, tout ekip Life of Hope ki sipòte pwogram. E n ap wè semèn pwochen. And as we say, don't forget, sante fanm se lavi. Mèsi. Bon weekend.